Shalom pèp Bondye, mwen salye nou nan non Yahweh ki gen tout pouvwa, ak nan non Yeshua, Sovè nou. Se yon moman beni pou nou etidye pawòl la ansanm. E jodi a, nou pral eseye konprann Apokalip chapit 13. Apokalip chapit 13 prezante nou yon pakèt pwofesi ki gen rapò avèk de bèt e ak yon mak ke bèt sa yo gen pou vini avè l. Etid sa a nou pral fè ansanm nan, nou pral eseye wè kisa de bèt yo ye, ki karakteristik yo e kòman nou kapab idantifye yo nan moman ke n ap pale kounye a la. Premye pwen nou dwe konprann nan pwofesi sa yo, sè ke bèt yo, yo reprezante de wayòm oubyen de wa, e kòn yo tou, yo reprezante de wayòm oubyen de wa. Eksplikasyon sa a nou jwenn li nan Danyèl chapit 7, si nou gade vèsè 17, vèsè 23 ak vèsè 24. Anfèt, Danyèl chapit 7 bay yon pwofesi tou kote ke l prezante plizyè bèt. Li prezante kat bèt, e premye bèt nan Danyèl chapit 7 la, li gen fòm yon lyon, dezyèm nan gen fòm yon lous, twazyèm nan gen fòm yon leyopa, e katriyèm nan se yon bèt ki orib, se yon bèt ki epouvantab. E Apokalip chapit 13 li menm, li prezante nou premye bèt la, yon bèt epouvantab, yon bèt terib, e ki genyen karakteristik kat bèt ki te nan Danyèl yo. De pasaj sa yo, Danyèl chapit 7 ak Apokalip chapit 13, yo prezante menm pwofesi. Men si nou wè Danyèl prezante bèt yo nan yon lòd, lyon, lous, leyopa e gwo bèt la, alòske e otè Apokalip la prezante nou yon sèl bèt, se paske lè Danyèl t ap bay pwofesi a, wayòm sa yo potko etabli, yo potko pase sou latè. Alòske lè otè Apokalip la bay pwofesi a, twa premye wayòm yo, lyon an, lous la, leyopa a, yo te gentan pase. Donk, premye bèt nan Apokalip chapit 13 la, se katriyèm bèt nan Danyèl 7 la, men tou ki gen karakteristik twa premye yo. Paske kat wayòm sa yo se de wayòm ki te fewòs, ki te fè anpil vyolans sou latè, ki te domine tout latè. Se sa k fè ke otè Apokalip la konbine yo nan yon sèl bèt. Kidonk, si nou di bèt yo reprezante de wayòm, oubyen nou kapab di tou de wa, oubyen de peyi, de zeta, eksetera. Donk, kounye a la, ki wayòm bèt sa yo reprezante? Danyèl chapit 7 prezante nou kat grand pwisans ki gen pou domine lemonn atravè lètan, atravè lèzaj, jiskaske Jezi Kris va retounen, Yehoshua, pou l vin etabli wayòm Bondye a sou latè, pou l vin retabli wayòm d'Israyèl. Nou vin konprann ke Danyèl 7 la tou, li fè referans, li fè alizyon a pwofesi nan Danyèl chapit 2, kote ke Danyèl t ap eksplike wa Nebikadneza ki te fè yon rèv, ki te wè yon stati, tèt stati a an nò, pwatrin stati a an ajan, vant li avèk kwis li an eren, janm li yo an fè, epi pye li an pati fè avèk ajil. Danyèl te eksplike wa Nebikadneza ke stati sa a, kat pati stati yo se kat wayòm. Premye a an nò a se le royaume de Babylone, kote ke Danyèl te ladann aktyèlman, e wa Nebikadneza se te wa aktyèl Babilòn. Donk Babilòn se te pi grand pwisans ki t ap domine latè nan moman an. Dezyèm pati a, se dezyèm wayòm ki pral domine lemond, se te lè Mèd e lè Pès, se pati ajan an. Twazyèm pati a, se Lagrès avèk Alexandre le Grand ki vin domine lemond antye. Se pati vant lan avèk kwis yo. E katriyèm pati a ki se an fè la, se Lanpi Women e pye yo ki vin an ajil e an pati an fè, se toujou Lanpi Women men ki vin divize. Kidonk, kat bèt nan Danyèl chapit 7 yo, se kat grand pwisans sa yo. Se Babilòn se lyon an, lous la se lè Mèd e lè Pès, leyopa a se Lagrès, epi katriyèm gwo bèt la se Lanpi Women. E lè nou gade nan Apokalip chapit 13, nou wè ke premye bèt Apokalip chapit 13 prezante nou an, li gen 10 kòn ki fè referans tou a 10 zòtèy ke Danyèl te wè nan, ke Nebikadneza te wè nan rèv li yo ke Danyèl te eksplike wa a. San n pa antre nan twòp detay sou lòt anpi yo, men kite nou di w ke Lanpi Women an se anpi ki t ap domine, pa egzanp, pandan pasaj Jezi Kris sou tè a. Nou konnen Jezi Kris te fèt pandan dominasyon Lanpi Women e li te mouri tou sou dominasyon womèn. E Anpi Women an, li kòmanse an lan 31 avan Jezi Kris avèk Ogis Seza, e Anpi Women an vin e tonbe an lan 453 apre Jezi Kris avèk la chute de Constantinople. E apre la chute de l'Empire romain, men Lanpi Women an pa totalman efase oubyen totalman pèdi pouvwa l, ebyen Lanpi Women vin divize an 10 wayom. 10 wayom, paske nou konnen anpi, yon anpi li gen plizyè wayom ladan l. Anpi Women an vin divize an 10 wayom, e se 10 wayom sa yo ki reprezante 10 zòtèy yo, e se 10 wayom sa yo ki reprezante 10 kòn nan tèt premye bèt la ki nan Apokalips. E si nou gade atravè listwa, n ap wè ke 10 wayòm sa yo se te lè Anglo-Sakson, lè Alman, lè Vizigot, lè Vandal, lè Bavaryan, lè Frank, lè Bourgandyan, lè Swevi, lè Ewouli e lè Zostrogot. Donk, la, jiske la, nou arive idantifye gwo bèt nan Apokalips la, ki sa l ye. Nou konnen se yon wayòm li ye, e nou konnen se te Lanpi Women, e nou konnen, malgre ke Lanpi Women te vin divize, nou konnen ki sa 10 kòn yo te reprezante nan tèt li. Kounye a la, ann nou gade lòt karakteristik ke pwofesi a bay de gwo bèt sa. Nou pral gade e nan Apokalips chapit 13 e nan Danyèl chapit 7. Si nou remake byen, premye bèt nan Apokalips la, li gen 10 kòn, men li gen sèt tèt. Men nan Danyèl chapit 7, vèsè 24, nou wè ke katriyèm bèt la, li te gen 10 kòn, men nou wè gon lòt ti kòn ki pouse nan mitan 10 kòn yo, epi ki kraze twa kòn, oubyen ki derasine twa nan yo. Answit nou wè nan Apokalips chapit 13, gwo bèt la, li t ap pwofere dè pawòl awogant e dè blasfèm kont Letrèwo, sa vle di kont Bondye nan syèl la, kont Yawe, e li te genyen pandan 42 mwa l ap pèsekite pèp Bondye a. E nou wè nan Danyèl 7 vèsè 25, nou wè ke ti kòn sa a, li prezante menm, li fè menm bagay la, Il opprimera les saints du Très-Haut, il prononcera des paroles contre le Très-Haut, et il espérera changer les temps et la loi, et les saints seront livrés entre ses mains pendant un temps, des temps et la moitié d'un temps. Gen de peryòd de tan ki bay nan menm pwofesi yo, youn 42 mwa, youn un temps, des temps et la moitié d'un temps. Nan Bib la, un temps reprezante un an, des temps ki vin egal a dezan, e la moitié d'un temps ki vin egal a 6 mwa. Donk, pa konsekan, un temps, des temps et la moitié d'un temps, li vin bay 3 zan 6 mwa. E 42 mwa sa tou, nan Bib la, li egal a 3 zan 6 mwa tou. Kòman nou fè konprann sa? Se paske nan Jenèz chapit 7 ak chapit 8, ki rapòte konbyen tan delij la te dire sou latè, pasaj sa yo rapòte nou ke delij la dire 5 mwa e li fè dlo yo te rete pandan 150 jou sou latè. Sa vle di kisa? Sa vle di nou gen 150 jou divize pa 5 mwa, li vin ban nou yon mwayèn de 30 jou pa mwa. Donk nan Bib la, mwa yo, yo dire 30 jou e ane yo, yo genyen 12 mwa ladan l. Donk pa konsekan, yon ane nan Bib la, li genyen 360 jou. Donk lè w pran 3 zan e 6 mwa, li egal efektivman avèk 42 mwa. Donk se menm peryòd sa yo ke toulède pwofesi yo ap pale. E anplis, 3 zan edmi yo, 360 jou pa ane, li vin bay yon total de 1260 jou o total. Donk pwofesi sa li fè, l ap pale de yon peryòd de 1260 jou. La tou nou dwe konprann ke nan pwofesi yo, jou yo, yo konn egal avèk ane. E an tèm de referans, nou kapab gade Levitik 25, nou kapab gade Nonb 14 vèsè 34, nou kapab gade tou 2 Pyè chapit 3. N ap konprann ke, ebyen, jou yo, yo konn egal ane, lè ke Bib la pale de jou an tèm de pwofesi. Donk, nou genyen 1260 jou ki, pwofetikman, li egal a 1260 an. Donk, ti kòn nan, oubyen gwo bèt la, nan Apokalips chapit 13, pandan 1260 an, ebyen, yo pral genyen pou yo fè anpil vyolans, yo pral genyen pou yo, ebyen, matirize pèp Bondye a. Donk, kounye a, nou pral gade ki sa k te pase dan listwa pou nou kapab idantifye efektivman ki wayòm oubyen ki peyi, ki wa ki komèt krim sa yo oubyen ki akonpli pwofesi sa yo. Sonje ke gwo bèt la nan Apokalips li gen 10 kòn, men sèt tèt, e nan Danyèl chapit 7, nou sonje twa kòn kraze paske yon lòt ti kòn monte sou yo. Donk, kisa sa vle di dan listwa? Dan listwa, li rapòte nou ke, ebyen, lè Vandal, lè Ewouli, lè Ostrogot, nan 10 anpi, nan 10 wayòm ki te vin pran nesans a la chute de l'Empire romain, ebyen, twa wayòm sa yo, yo efase nan listwa di mond. E kisa ki efase yo nan listwa di mond? Se lapapote. Tout wayòm sa yo, yo te anba enfliyans Legliz katolik. E anprè Jistinyen, an lan 533 aprè Jezi Kris, li deklare ke le bishop de Rome se li menm ki alatèt tout bishop, e tout bagay ki gen rapò a legliz, yo dwe pase pa li menm. Men, otorite sa potko fin efektif, paske te genyen twa wayòm sa yo ki t ap reziste a pouvwa bishop de Rome nan ki pral vini le pape aprè. E nan fè gè ansanm avè yo pou yo enpoze yo sou twa wayòm sa yo, ebyen, yo efase yo de listwa. E dènye wayòm ke yo pral efase de listwa, sa pral rive an lan 538, se avèk la défaite des Ostrogoths. E apati de ane sa, 538 aprè Jezi Kris, ebyen, Legliz katolik oubyen le pape, li ap renye an mèt e senyè sou tout latè. Donk, jan Danyèl prezante nou ti kòn nan, nou wè ti kòn nan tou se yon wa, se yon peyi, se yon eta, e men li diferan de lòt yo. Li diferan de lòt yo, nan ki sans ke l diferan de lòt yo, se paske nou konnen Leta Vatikan kounye a la, li se yon eta alafwa politik e menm militè, paske yo gen ame yo, men tou li se yon eta relijye, paske se li menm ki chèf legliz katolik nan tout mond nan. Donk, ti kòn sa, li pwononse des paroles arrogantes contre le Très-Haut, kont Yawe, e li blasfeme. Blasfèm nan Bib la, se lè ke ou fè tèt ou pase pou Bondye. Se lè ke ou gen entansyon pran plas Bondye. E nou wè sa rive, pa egzanp, premye moun ki blasfeme, se Satan li menm ki blasfeme, lè l te bezwen met twòn li pi wo pase twòn Bondye. E kisa ti kòn nan fè atravè lepap? Paske nou wè ke ti kòn nan te gen bouch, ki vle di la yo fè referans avèk yon moun, oubyen yo fè referans a tèt wayòm nan, moun ki an chèf nan tèt leta sa. Ebyen, lepap se yon moun ki fè tèt li pase pou Bondye. Paske legliz katolik rekonèt lepap kòm moun, kòm reprezantan Bondye sou tè a, e menm kòm Bondye sou tè a. E yo di ke lepap gen pouvwa pou l padone peche. Alòske nou konnen byen, se yon sèl moun ki ka padone peche, se Bondye. E Farizyen yo te menm tante lapide Jezi, paske Jezi ta pral geri yon nonm. Anvan Jezi geri nonm nan, Jezi di nonm nan, peche w yo padone. Farizyen yo te akize Yeshoua de blasfèm, paske yo konnen se sèl Bondye ki ka padone. Men nou konnen Yeshoua te gen pouvwa pou padone, paske Yeshoua se Dye li ye tou. Kidonk, lepap, li blasfeme contre le nom du Très-Haut, paske li fè tèt li pase pou Bondye sou latè e li gen pretansyon ke li ka padone peche moun. Donk, lepap atribiye tèt li des titres divins. E se te yon pratik nan Lanpi Women, paske nou gade atravè listwa ke Neron, youn nan anprè women ki te trè kriyèl, ki te trè vyolan, ki te trè fewòs e kont pèp Bondye a, se yon moun ki te, pa egzanp, sou pyès monnen Neron yo, yo te make kòmsi Neron se te le sauveur du monde. E gen yon lòt anprè women, se te Domitien, ke yo te konn bay tit Notre Sauveur et notre Dieu, yon bagay konsa. Donk, sètadi ke anprè women yo, yo te gen pratik sa menm pou yo te atribiye tèt yo des titres divins, donk ce qui représente yon blasphème, des paroles arrogantes contre le Très-Haut. Donk, lapapote pandan 1260 an, l ap renye an mèt e senyè, l ap fè e defè nan mond nan. E sa pase pandan 1260 an. Pandan 1260 an sa, atravè lèzenkizisyon, atravè lè kwazad e atravè lesklavaj, ebyen listwa rapòte ke legliz katolik fè pou pi piti 50 milyon de mò. E nan 50 milyon de mò sa yo, se sitou pèp Bondye a ke legliz t ap matirize. Donk, kòman nou fè konnen ke 1260 an pase? Kilè 1260 an sa fini? 1260 an sa fini an 1798. Sa k pase an 1798, se ke avèk la Révolution française, ebyen, Napoléon Bonaparte te vle ke se li menm ki pou genyen dominasyon, ebyen, pa egzanp, sou Ewòp la oubyen nan mond lan, e l te twouve ke pap la gen twòp pouvwa. Donk, 15 janvye 1798, Napoléon Bonaparte voye jeneral Berthier al arete pap nan moman an. Li arete pap nan moman an, yo mete l nan prizon, e Napoléon Bonaparte deklare ke, ebyen, pa dwe gen pap ankò. Donk, lè n pran kòmanse 538 a 1798, li ban nou egzakteman 1290 lane. E se de sa ke Apokalips 13 pale lè l di ke, Et je vis l'une de ses têtes comme blessée à mort. Donk, se lè sa ke, ebyen, bèt la pran kou mòtèl la, men nou wè ke sa blessure fut guérie. Paske nou wè kounye a la vin gen pap ankò. Answit nou wè ke bèt la, katriyèm bèt la, li te eseye, daprè Danyèl chapit 7, li te eseye chanje lè tan e lalwa. Lè tan sa yo y ap pale nan Bib la, se lè moedim, se dè tan ke Bondye fikse pou pèp Bondye a kapab reyini an lonè de Letènèl, pou pèp Bondye a kapab reyini pou yo fè selebrasyon pou Letènèl. Tan sa yo, pa egzanp, se le saba hebdomadaire. Tan sa yo, pa egzanp, se lè saba anyèl, ke nou rele les fêtes de l'Éternel. E lalwa a, se, pa egzanp, lè 10 kòmandman avèk tout lòt lwa ke Bondye ban nou pou nou obeyi, pou nou obsève, pou nou mache nan volonte li. Ebyen, Legliz katolik, li chanje le saba an dimanch, ke l rele le jour du Seigneur, e sa ki s on lòt twonpri. E li chanje les fêtes de l'Éternel, ou dimwens, nou wè ke yo pa ansenye nou les fêtes de l'Éternel, men les fêtes de l'Éternel la nan Bib la. Pa kont, yo vini avèk on pakèt fèt payèn, yo vini avèk la Nowèl, yo vini avèk la Sen Valanten, fèt dè mè, fèt dè pè, yo menm vini avèk fèt Dye. Yo eseye chanje tou lalwa. Pa egzanp, nan 10 kòmandman yo, lè nou li byen nan pawòl Bondye a, dezyèm kòmandman an ki fè, kote ke Bondye entèdi nou pou nou fè imaj pou reprezante li, li entèdi nou pou nou fè idòl, Legliz katolik retire kòmandman sa, e pou yo kenbe nonb nan a 10, dizyèm kòmandman an, yo divize l an de, ki vin toujou ba w 10 kòmandman. Men an reyalite, yo retire yon kòmandman ladan l. Se yon bagay ki fose li ye. Kidonk, premye bèt nan Apokalips la ke nou wè depi nan vèsè premye a, se le Vatikan, se lapapote, se le pap. E lè Bib la pale ke se yon bèt ki soti nan lamè, li vle di ke se yon bèt ki, se yon peyi ki emèje, ki emèje, ki vin domine lòt peyi yo. Men tou l vle di tou, lamè a tou se yon karakteristik de peyi sa, de pwisans sa, ki jan l ap ye. Pa egzanp, lamè tou, dlo, lèzo, yo senbolize le chaos, yo senbolize lamò tou nan Labib la. Pa egzanp, nou wè lè Bondye ap kreye latè, latè te fòme vid, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Te gen kawo, men se te au-dessus des eaux ke Lespri de Dye t ap vwayaje. Nou wè tou, pa egzanp, Bondye sèvi avèk dlo pou l detwi tout abominasyon ki te devan l yo nan tan Noye, sa nou rele delij la. E nou wè tou senbolis batèm do a, lè w plonje nan dlo a, se mouri w mouri, epi lè w leve, ou resisite nan non Yehoshua. Donk, premye bèt sa, se yon bèt ki pote anpil lanmò, se yon bèt ki pote anpil kriyote, se yon bèt ki pote anpil vyolans nan mond nan. Kounye a, pou dezyèm bèt la ki reprezante nou nan apati de vèsè 11 lan nan Apokalips chapit 13, nou kapab adopte menm metodoloji a. Donk, yon bèt, li reprezante yon peyi, yon wayòm, men nou wè bèt sa, li gen de kòn. Donk, ki vle di ke, ebyen, li kapab se de peyi ki ap asosye pouvwa yo ansanm. E kòm nou konnen dènye pwisans ki pou domine mond lan anvan Yeshua vin etabli wayòm ni sou tè a, se lanpi women ki divize, ki pa yon sèl anpi, men ki te divize an 10 wayòm. E nou wè 10 wayòm sa yo gen twa ladan yo ki pa la ankò, men nan sèt sa ki la yo, nou kapab idantifye yo tankou Langletè se youn ladan yo, Lalmay, Lafrans, e menm Lèzetazini, paske Lèzetazini se Anglè, se Ewopeyen ki vin travèse ann Amerik, ki vin fòme Lèzetazini. Donk, sa vle di, Dezyèm bèt la, se gen dwa youn nan peyi sa yo oubyen de nan peyi sa yo ki met ansanm ki reprezante ti kòn nan. Nou pa vle afimatif nèt pou nou di se tèl peyi oubyen tèl lòt, men nou ba w endis ki kapab pèmèt ou konprann ke ebyen se toujou peyi k ap domine mond yo kounye a la, se toujou Lanpi Women. Men dezyèm bèt sa nou wè ke yo di Bib la di nou li sòti sou latè. Latè la li reprezante lapè, li reprezante lasekirite. Paske nou wè Bondye li toujou, li pwomèt pèp Izrayèl ke l ap ba l yon tè, yon tè kote ke li kapab viv alèz devan Bondye, yon tè pou l an sekirite, yon tè pou li kapab genyen an eritaj pou letan e letènite. Kounye a, sa k enpòtan ki pou atire atansyon nou, sèke dezyèm bèt la, l ap egziste nan menm moman a premye bèt la. Sa vle di, pandan ke lapapote, le Vatican egziste, dezyèm bèt la tou, l ap aji. E dezyèm bèt la, li pral pwomote premye bèt la. E se dezyèm bèt la ki pral enpoze la marque de la bête, ki pral enpoze l'image de la bête, ki pral enpoze le nom de la bête à tous les habitants de la terre. E kòm nou wè dezyèm bèt la, li gen aparans yon anyo, men li pale tankou yon dragon. Sa vle di se yon bèt, se yon pwisans ki pral eseye enpoze w yon bagay, men se pa lavyolans l ap itilize, l ap parèt sou fòm de lapè, l ap parèt sou fòm de jistis, l ap parèt sou fòm yon bagay ki ap sèvi au bien-être des habitants de la terre, au bien-être de l'humanité, men an reyalite, se lespri du malin k ap aji, se la puissance du diable k ap aji, paske dragon an ke yo mansyone nou la ki pale a, lè nou gade nan Apocalypse chapit 12, nou wè ke dragon an se le diable, se le serpent ancien, se Satan li menm. Donk, de bèt sa yo nan Apokalips, yo ap aji sou la puissance du malin. E Bib la ansenye nou ke le monde entier est sous la puissance du malin. Tout pouvwa ki pase, ebyen, sou latè yo, yo sou la puissance du malin. Se sa k fè ke lè Jezi te nan dezè a pandan 40 jou, 40 nwit an, Satan te vini tante l, Satan te prezante l le monde entier, tout pwisans ki gen sou latè, epi l di Jezi, Yeshua, si ou met ajenou devan m, m ap ba ou tout sa paske yo pou mwen. Donk tout pwisans ki sou latè, yo sou anba enfliyans Satan ledyab. Mentnan nou konnen ke, ebyen, dezyèm bèt la ki pral pwomote la marque de la bête la, ebyen li kapab vini sou diferant kalite fòm. Donk, nou menm ki ap swiv etid sa, nou prale fè plis etid toujou, nou pral chache konprann Bib la plis toujou, pou nou ka eseye idantifye kiyès ki dezyèm bèt la, ki pwisans ki vin prezante li kòm yon pwisans k ap pote lapè, yon pwisans k ap pote sekirite, yon pwisans k ap pote jistis, men an reyalite se, ebyen, vyolans li fè, an reyalite se lagè li pote, an reyalite se mechanste li pote. E nou pral gade tou pou nou veye ke kijan mak de la bèt la ap rive. Nou pa ka di kijan mak de la bèt la ap rive paske Bib la pa di nou kijan mak de la bèt la ap rive. Men pa kont, nou kapab konprann ke, ebyen, nou dwe fè atansyon a tout bagay ke, ebyen, yon pouvwa kapab vini pou l enpoze nou. E keseswa se yon relijyon, paske lè y ap pale de adore la marque de la bête, yo fè referans a kwayans, yo fè referans ak relijyon. Keseswa se yon bagay ki kapab fè referans avèk yon pouvwa militè, yon bagay ke, ebyen, yon pouvwa politik, yon bagay ke yo pral enpoze w pa lafòs, yon bagay ke yo pral enpoze w atravè dè lwa. Donk, lè yon peyi vin avèk yon lwa, lè yon antite relijyez vini enpoze yon bagay a lemond antye, si w pa aksepte l, ou p ap ka achte, ou p ap ka vann, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka al lopital, ebyen sa dwe atire atansyon pou w kapab konprann ke, ebyen, ou nan moman la marque de la bête. Donk, pou nou konkli, n ap di w ke se yon sistèm politik e relijye ke yo pral enpoze atravè lemond e li ka pran tout fòm. Li ka se yon relijyon inivèsèl y ap enpoze. Li ka, m pa konnen, gen dwa se yon vaksen y ap enpoze w. Li gen dwa se pis elektwonik y ap mete sou ou. Men un fait est certain, dè ke nou kòmanse wè y ap enpoze yon bagay nan mond nan, e si w pa aksepte l, ou p ap ka vwayaje, ou p ap ka fè anyen, ou p ap ka vann, ou p ap ka al travay, ebyen ou nan moman la marque de la bête. E sa ki enpòtan ankò, se ke se pwisans k ap domine mond yo k ap vin enpoze w sa. keseswa pwisans relijyez oubyen pwisans politiko-militè. Se la nou kanpe a etid la pou jodi a. Nou di Yahweh mèsi pou opòtinite sa ke l te ban nou. E nou ankouraje chak grenn nan nou, ebyen, pou nou rete dan lapriyè, pou nou atache a pawòl Bondye a davantaj, pou nou kite Sentespri li dirije nou, e pou nou rete dan latant de l'avènement du retour de Yeshua, Senyè nou a Sovè nou. Shalom tout moun, Bondye beni nou.